Èske se nan lari a nou degaje nou? Non, nou jwenn moun nan nan lari a, nou peye n al avè l, men nou pa degaje nou nan lari a. Nou kanpe nan lari a. Lè w di n al avè l, ki kote n al avè l? Nan otèl, talè. Nan otèl. Nan otèl? Wi. Kiyès ki peye otèl la? Mesye a. Mesye a peye li? Wi. Men lapolis di se nan lari n ap fè sa n ap fè a la. Non. Non. Konbyen tan ou gen depi w ap fè sa? M gen 1 an ladan l. 1 an? Wi. Kisa sa pèmèt ou fè? Oh, li ban m, pitit mwen malad, m jwenn kòb m voye bay grann mwen pou l achte bèf, kochon pou mwen, met la pou mwen andeyò. Plis grann mwen, lè manman m te mouri a, grann mwen te dwe yon bann kòb, m peye yo. Kòb sèkèy m peye yo, apre sa m gen ti kanè m. Se sa l ranpòte m wi. Avèk lè m bezwen yon vye rad met sou mwen, m achte l. Lè pitit mwen bezwen yon tenis, m achte l pou li. Lè pitit mwen grangou, m ba yo manje. Ou gen pitit? Wi, m gen yon ti gason 3 zan, m gen yon ti fi 11 mwa. Dakò. Ok. E lè yo te arete w la, kisa w t ap fè? E se pandan w ap fè sa oubyen se nan... Non, e pandan m fèk sot fè yon moman apèn m ap sòti konsa, nya chèf la di m moute machin nan. Monte machin nan? Wi. Men arestasyon sa yo arete nou an, kòman nou santi nou? Kòman nou wè li? Bon, nou twouve l dwòl, men kanmenm, se chache lavi detwi lavi, se yon vi, se yon bagay n ap chèche, epi yo ba nou arestasyon sansi ke n pa konnen n vòlè, nou pa fouye moun, sèl sa e ti rele yon nèg, di nèg la ann al konyen pou l ba nou yon 100 goud pou n manje, pou n ka okipe pitit nou. Mwen menm, mwen menm m gon timoun, m gon semèn depi m pa vini, m gon semèn depi m pa vini, vini m vini se yon egzamen yo mande m pou fè pou pitit mwen an 300 dola. M vin chèche l pou li, m pa menm fè 100 dola ladan l, yo arete m. Men depi avè pitit mwen nan oksijèn, m pran arestasyon, m pa konn pou kisa. Sèl sa m rete m ap swiv sa yo vle fè avè m nan ya fè avè m fini. Èske nou konnen lalwa pa dakò pou nou fè bagay nan lari ekspoze nou? M dakò lalwa pa dakò pou nou fè l nan lari a, men fò lalwa te ka ba nou yon bagay pou nou fè. Fò l te ka ba nou yon bagay pou nou fè. Lè ke pitit nou grangou, nou gen lekòl pou n peye pou timoun, plis timoun nan ka grangou. Men fò l ka ba nou yon bagay pou nou fè apre sa, si l jwenn nou nan lari, n ap fè vi jenès, li kapab pran nou, l fè nou fè 1 an, 2 zan prizon. Men si w poko ka ede nou, w pa sipoze arete nou konsa sanse ke n pa gen anyen n ka fè, e sèl vi jenès la n ka fè. Yo bat mwen, mwen menm, mwen menm yo fin arete m nan, yo fout mwen 3 kout baton anba ti vant mwen. Gon lòt ti dam la yo tèlman bat li san vide sou li, nou pa konnen n vòlè, sèl sa e ti bras nou n ap fè. Kiyès ki bat li? Lè kòmandan ponpye k bat nou. Dèske mwen menm, lè yo fin arete m, yo fè m siyen, kounye a m di enben, ti pitit mwen an nan 54, m pa gen moun ki ta avè l, ban m al tou pase chèche l, lè m gade m wè m pran 2 kout baton anba ti vant mwen, youn bò la m. Se ke m pa di kòmandan lanmèd, m pa di l fout, sèl sa m ap kriye poutèt pitit mwen, m pa kite a moun. Enben, èske nou t ap fè rèd avèk la? Mwen menm m pa fè okenn rèd avè yo mwen menm. Toudabò m pa vòlè, se ti bras m ap fè yo kenbe m moute machin nan. Men sèl sa, pandan n moute machin nan, yo gon mòd mennen, sa fè yo plis bat mwen an mwen menm. Kòmandan k bat mwen yon ti koupe l te mande m gratis, m di èske l konn ban m manje gratis? Oswa èske lè m grangou m konn vin mande l ki fè l ap mande m koupe gratis la? E poutèt sa m pa pè si l ban m kout baton paske l te mande m konyen deja m pa t konyen avè l. Li ban m 4 kout baton, 2 anba ti vant mwen, youn dèyè do m la. Èske w konnen si w pa di komisè gouvènman an sa, li p ap konprann sa? Se ou k pou di l, ki pou defann kòz ou. Enben mwen menm, enben mwen menm sa m ka di mwen menm pou gouvènman an ka kapab fè nou sispann fè bouzen, pran nèg nan lari, fò yo ba nou kòb oswa ba nou yon komès pou nou fè. Paske tranblemanndetè la deja pase deja, tout sa moun te genyen, tout pèdi. Kounye a gon bann vòlè, kounye a chak sa w met anndan ti tant ou, lè yo pa chire l yo pran l. Ou menm ou gen dwa sot fè ti bras ou lè w sot ranmase vye malandren epi an parèt ou konsa yo di w bay tout sa k sou ou. Lè konsa ti kòb ou sot fè a pou bay pitit la manje a, yo pran l sou ou oblije pimpe tounen ankò. Ou oblije pimpe tounen ankò al bat nay nan lari a. Depi a 6 zè w vini, jou Bondye resi di w ap fè yon ti kòb lè w fè l, vagabon nan lari yo pa kite yo nan men w, yo pran yo. Yo vòlè yo nan men nou. Wi, yo konn fouye nou, yo pran yo nan men nou. Yo pran kòb la, apre sa yo konyen nou met dèyè yo ankò. Sa vle di son n ap fè vi sa la, se tankou e riske n ap riske. Se de riske n ap riske. Paske riske n ap riske, paske yo ka tiye nou. Yo abitye tiye nan nou tou deja? Non, yo pa abitye tiye nou, yo abitye kraze figi nou. Mwen menm gon vagabon ki te kenbe m, li kraze m, li bat mwen, lè fini li pran m, li konyen m. Men akoz m konnen e nan baz li m ap fè bouzen. Bon, e kreyòl m ap pale, sa vle di kreyòl la. Èske polisye konn mande nou tou? Men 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 pa de kou, m pa kache de di w sa. Gen plizyè k konyen m, men lè m te rive anba a, yo fè kòmsi yo pa konnen m. Plizyè k fè m konyen avè yo kredi. Ba yo konyen kredi. Kòmandan yo, yo fè m ba yo konyen kredi. Yo pa janm ban m kòb la. Kounye a lè m al nan ponpye, yo fè kòmsi yon moun ki pa t fè yo voye, yo fè kòmsi yo pa rekonèt mwen. An pale se polisye, ou gen polisye ki kliyan w tou? Non, e pa kliyan m. Yo gen dwa parèt la, yo di w konsa, yo pa gen, e pa zam. Mwen m pa nan bay manti. E pa zam. Yo parèt, yo di a e kòmandan m ye la, e mwen k ap ba w sekirite. O o. Si tout moun ap pale, m p ap ka konprann. Mwen menm yo pa konn rale zam sou mwen, sa vle di, yo toujou di, yo di. Medam nan kwen yo, mezanmi. Wi, wi, madmwazèl. Yo toujou di nou konsa, a e mwen menm k ap ba w sekirite, prete m yon grenn konyen, lè m touche m a peye w. Kou w fin ba yo konyen an, apre sa lè y ap fè patouch, premye moun ki pou pran kalòt la e ou menm. Ay di mwen menm m ap mande mwen menm sa pou gouvènman fè pou mwen menm. Bètin, an palan de kòmandan ponpye yo. Lè w di kòmandan, yo pa kòmandan, w ap pale polisye. Polisye, men e kòmandan yo toujou di. Yo tou benyen grad yo, kòmandan. Men m di yo kòmandan yo ye tou, men menm m pa kòmandan. E kòmandan pou m di yo mwen menm. E sa yo tou di, o jere kòmandan yon grenn konyen. Èske lè yo fè l, yo fè l avèk kapòt ou san kapòt? A kapòt yo fè l, men sèl sa e bak chat pou ba yo, bak chat yo renmen. Kisa k bak chat? Bak chat pou pwenti bouda w ba yo. Epi yo pa pè w, y ap fè w ba yo pòz met dèyè l ankò. A kapòt? Wi. Èske yo konn vin fè li fòse nou san kapòt? Non, yo poko janm, mwen menm yo poko fè l san kapòt avè m mwen menm. Men sèl sa, yo renmen jump, kòmandan renmen jump. Yo renmen bak chat, lè fini yo gon mòd lè yo pral voye yo di w retire kapòt la pou souse zozo. Lè konsa n di yo konsa voye nan kapòt la pito. E se chak swa, tout tan, se konsa? Wi. Dakò. Ban m kite nou travay. Ban m kite nou fè travay. Mesye. Cheri, m gentan gen ase.